m rayi Ayiti m ap viv. M p ap ba w manti, dèfwa lè depresyon, dèfwa m toujou gen depresyon, lè m nan peyi m pa gen depresyon. Lè m nan peyi m mwen alèz, mwen enjoy, ou konprann? Dèfwa w gen depresyon tout jan. M se atis, m vin la, frè a toujou ban m love. Gen seri de nèg yo pa ban m love, y ap bòykote m. Yo te ka mete m nan ti pwogram nan pou m manje. Tout sa k ban m depresyon, e paske yo pa ankadre m non. Antanke ti jèn ki vin la, k goumen vin la. Men si gen ti pwogram k ap fèt met kolonèl. Se pa sèl frè a k ap mennen m nan ti chwa pou n fè moun wè m. On Etienne May ti sousou. Men depi yon ekip moun ki gen 100 tan deja met la, pa janm ankouraje moun. Gen anpil ti jèn k ap vini, fò nou ankadre yo. Louko toujou ap goumen pou sa frè a. Gon ekip granmoun nan Etienne May la, yo bloke anpil ti jèn ki ka goumen. Sèl yo, fè ti kolòn 6. Chak vire tounen yon sèl gwoup djaz k ap jwe. Ti kolòn ou di wi. Chak vire yon sèl gwoup djaz k ap pede jwe. Pa janm ankadre lòt ti jèn ki vle vini. Fucked up. Fuck Etienne May. Fuck sistèm nan. Ou konprann? Yo p ap janm ankadre w, yo toujou ap bòykote w. Lè yo ap ba w bon dan, m ri avè yo, epi tou nan kè m, m kwè jan kè m di pou yo. Paske yo p ap ankouraje ti jèn frè. Mwen m ap pale, m pa pè figi nou, I don't give a fuck. Non, pa gen pwoblèm sa. Nou pa t konn mete m nan pwogram. Nou te toujou ap ankouraje m. Lè yon pwomotè rele m, pwòp atis ki lan god la detwi m. Men fò w evite bif a pwomotè yo tou. Kenny ap chante avè m, Kenny ap chante avè m, yo rele Kenny, yo di pa chante avè m. Men frè a di Kenny chante a Kolonèl, demen w pa konn kisa k vin fèt. Pandansetan Etienne May m kraze l. Sèl mwen ki chante a Rich the Kid. Ou te mèt vè sòy lan Etienne May la ou pa fè sa m fè. Èske w chante a Rich the Kid ki san konbyen mil dola? E Rich the Kid ou t ap tande la, rele m djèt prive vini Ayiti. Sa m gen? Bon an blan ankadre m, nou menm nan kominote a n pa ankadre m. Dèfwa nou wè m konsa e dinite m gen, karaktè, m s on bon moun. M pa sousou. Si w di m sa pa bon, m ap di w non l pa bon. M ap di w n fè sa k bon an. Gen anpil nèg tèt pla. Etienne May se ekip ti tèt pla yo pran yo mete yo ankadre. You know, m soufri twòp, m travay twòp, m kenbe dinite m. Men si gon bagay k ap fèt, mete m ladan tou. Men m wè w degaje w Kolo, m te wè w nan Yo bòykote m. M te wè w nan Madan Gougous, m wè w nan Konpa Festival, ou degaje w. Ankouraje m. Moun festival yo, men e pa sa m vle. Kisa w vle ankò? Pase ou pase nan 2 plat konpa. Chak gen bal, nan tout bal yo met kolonèl fonksyone tou pou m ka manje. Yo te ka mete w nan mitan. Oh, mete m nan mitan. Menm lè m te jwe ti rabòday. Ou konprann, menm lè m pa t peye menm jan atis yo. M pa t bò di. Sa k rive pa anba bòton nan machin, m ap fucking dòmi la. Men sa kolonèl vle di w. Kolonèl vle di w, lè w te nan peyi a la. Pandan tout atis yo wè m, y ap ban m akolad, y ap di yo renmen m, m fistre, y ap manje. Djaz ap jwe 10 000, 15 000 dola la. Pandan menm lè m te ba kolonèl yon ti bouda monnen m t ap vin jwe paske m bezwen fonksyone. Nou pa ankouraje jèn. Lòt bò, ameriken, atis ameriken, mwen di son ti jèn ap vini ap ankouraje l. Yon ekip ti sousou ki nan Etienne May. Yon ekip atis sousou, Etienne May sousou. What the fuck m di l? E li l ye. Men si m se ti jèn m ap vini. Poukisa n pa ankadre m? An kolonèl pral vin fè dezòd la pral vin bagay. Bon bagay serye ap vin fèt m ap fè dezòd. Bon m t al lekòl m edike m konn sa m vle. Li lè li tan pou lòt ti jèn yo bagay. Kelly te la, Kenny Haiti te la lontan wi. An pran anpil goumen l vin pase. Konprann? Men fò n kale je jèn nan, fò n ede jèn yo. On ekip djaz 100 tan y ap fè jwe la. Epi a ki sa? Pa menm gen hit. Pa gen hit menm. Konprann? Ou pa wè m chante, fè bagay. Non men kisa w vle? Ou vle pou yo ou se vre fòk ou mete w jwe antanke jèn atis fòk ou jwe. Kraze pa sèl mwen non, kraze sistèm nan pou n ankouraje tout ti jèn. M dakò men Ann fò lòt Ayiti. Men ansyen djaz yo nou pa ka kraze yo. Nou pa ka di yo. Li di w mete w avè l. Etienne May la pi sal ke politik la t ap fè la politik sistèm Ayiti a. Etienne May la pi sal. True talk wi. Verite pa ka kache, gen moun ki pè figi mwen, m ap pale l, nou te mèt bòykote m èvè jan m ap pale l, ou konprann, nou te mèt bòykote m, m ap pale, Etienne May sal. Non men ou pa lonmen non moun, ou just pale de yon sistèm ki pa bon, ou pa lonmen non moun. Yo pran mòd lè yo wè m yo pase lanmen nan tèt mwen pou yo bwè enèji m, men jamè mete m la pou yo ankadre m. M vle viv tou man. M vin la m tiye plizyè blan, ou kolonèl vin la l nan vòlè. M vin la m ap pran kokayin o fucking peyi fucking di bro. Strès ap tiye w, m ap vann kokayin ou tande kolonèl ap vann kokayin wi. Men e atis mwen ye, atis mwen ye pou n mete m nan ti pwogram pou n ban m yon ti monnen pou m fonksyone. Bil machin, bil kay nan tèt mwen. Ou konprann dèfwa depresyon, m manke fè tansyon. M vin la m pa malad, m fè tansyon, m fè sik, m fè parami, m fè diri tchako. M fè tout kalite maladi ma nigga. Men Louko wè, Louko touse. Se fè Louko touse. Louko ap fè beat touse. Kolo nou konprann ou, nou konprann ou. Sistèm sa men. Gen pwomotè ki vle, gen pwomotè ki vle mete m nan pwogram yo renmen tanperaman m wi. Atis la di l pap jwe avè m. Nou mechan. Etienne May mechan man. Èske m konn derespekte nou? Gen bòn nouvèl kolonèl, gen bòn nouvèl. Ann ale, n ap tounen avèk kolonèl, n ap tounen. Gen bòn nouvèl, oh gen bòn nouvèl. M ap soufri man, m ap soufri. Ann ale, M ka vòlè, m ka fè tout bèt la. Yo bòykote m twòp man. M pa konn derespekte moun, m pa konn fè moun anyen man. Moun nan rele m li ban m love, m ba l love bro. Si m vin nan yon peyi di men, m gen pitit, m gen madanm men. Nou tout ap jwe, n ap di m mandyan. E nou k fè m mandyan. M atis. Nou pa mete m jwe, nou bòykote m. E fò w fonksyone. Fò m fonksyone. Nou tout ap manje pizza, n ta renmen manje kaka. Eskize wi. Pa yon anpil, non. M fistre amò, m ta tiye tèt mwen. Eh, kolo, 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 kolo. Pa rive la, pa rive la. Bon, nou pa nan tiye. Dèfwa nou konn ap rele pou m vin jwe. N ap peye djaz 15, 20 mil dola, 30 mil dola. Menm 3 mil dola n pa ba. Menm 3 mil lan m pa bezwen men. M vle viv. Yeah, yo ka ba w 2000. Dèfwa ou menm ou lwe, yo ba w machin kredi ou pa ka peye l ou tande lisans ou pral bagay. Pandan w sot ou pap ka regle anyen, ou pap ka fè anyen men. M vle viv tou. Men kisa m fè? Konbyen moun m te derespekte, m te joure? It's tough, it's tough. Chak jou e plenyen m ap plenyen. Kite m vòlè m ap vann kokayin la, w ap wè m gentan fè hit la. Tout moun ap poste w, tout moun ap. Bèt Donald la m rale zam Tiye plizyè moun m gentan oh men misye vòlè l vin vòlè la e pandan m konn chante Rich te kit tout moun chante avè m. Yo pa yo bòykote m. Yo pa vle m chante. M chante konpa, m fè zouk, m fè reggae, m fè tout bagay. E ou plake tou. Yeah man. Yo detwi m man. Dèfwa m rayi tèt mwen, m konn mande tèt mwen kisa m fè man. Pa fè sa. Non, non. Ann pa rive la. Ok. On bon lè m ka rete m fizi. Oh kolonèl! Non, non. Wè m di nou sa non, frè. Paske n ap bòykote m. Non. Lè sa w pral tande pil pale anpil moun ki te renmen m. Non, non. M panse. Gon.